Hey guys, sa k ap fèt, sa Give Entrepreneur. Sa se premye pa ke nou fè nan lòj la, ke nou pral ouvri a. Sa se bagay ke nou pral bay lokal la. La nou pral mete sa nan pallet, nou kapab koke bagay pou nou vann. Sa se bagay pou nou achte, nou poko netwaye yo, konnen. Nou kòmanse avèk bagay dezyèm men. Jis usado pou nou kapab, sa yo pou nou mete fwi. Konprann? Sa yo pou nou mete fwi yo. Sa yo pou nou mete lòt bagay. But sa se kòmansman. Dakò? Konnen tout sa w fè, ou dwe kòmanse yon jou. Ok? La se kacha ki pral la. Konprann? E nan espas sa la, soti nan kacha la, fè la konsa. La, tout espas sa n ap gade a la, m pral mete, m gentan achte vit yo deja. E m pral achte 2 vit ke m pral mete la, k ap kouri soti la konsa, k ap pran tout espas sa la konsa, ale la. E pa dèyè mi sa la, m pral mete yon bagay, tout ap gen bagay koke. Tout mi sa yo la ap gen bagay koke. Tout la ale la konsa. Epi la yo, nou pral jwenn anpil bagay. Nan mi sa lòt bò a la, m achte yon lòt bagay toujou. Se demen y ap vin monte yo pou mwen. E m ap vini, m ap enstale l, k ap gen yon bann, yon vit toujou ki pou kapab mete bagay. But sa se premye pa ke nou fè, pa la gras a Dye, nou ap avanse. Nou, lokal la pa twò twò gwo, men kanmenm la, li kapab satisfè kliyan yo. E m ap tou di avèk tout kliyan Pilapo yo, byento n ap gen bagay la. N ap gen bagay, epi nou p ap bezwen kraze kò nou pou yon seri de bagay ke nou pral Apokalana, paske la n ap jwenn yo, dakò? E n ap kapab avanse, dakò? Byento m ap pote tout bagay ban nou. Right. M ap mete kèlke foto tou nan videyo sa pandan l ap pase. M panse ke n ap kapab wè, si m gen chans fè sa, n ap kapab wè ki fòm de bagay ke ki pral gen la. Nan mitan sa la, gen yon espas toujou pou m kapab mete bagay. M panse ke n ap gen yon vit la oubyen yon bagay, m pa konnen sa l pral ye a, mete devan la. M panse ke Senyè a fè gras, n ap avanse, kenbe fèm. Right, I love you guys. Yes guys, sa se foto yo, jan m te pwomèt la. Sa se biznis pa m nan. M pral moutre nou modèl ke m te pran, sa se lokal la, sa se sa m kòmanse vann. Videyo a la tou m gen pou m montre nou. Tout sa yo se biznis pa m nan. Tout sa yo nèt, se bagay ke nou gen anndan biznis lan, ke nou kòmanse. Alò, m pral montre nou vizyon ke nou genyen an. Nou te pran kèk foto nan yon lòja ke nou te pase. M ap montre nou kòman nou gen plan pou nou genyen e biznis lan, kòman ke l ap ye. Men ni sa se konsa. Sa se nan lòja nou te pase, nan Mercado Free. Sa se vizyon ke nou genyen, men kòman l ap ye. Dakò? E nou konte fè l konsa. Men. Yes, sa vrèman bèl. Ok, I love you.